Oswa frè m nan ta vin la Etazini, m ap pale avè w. Paske m panse ke li t ap tou fè yon bèl tou. Alò, m chwazi tande frè m nan, gen de bagay mwen p ap fè. E anplis tou, pa di m fè w wont, men m te ka mande w ale silvouplè, paske si frè m nan vin la, l jwenn m ap pale avè w, se li m ap tann, donk li pral pran l pou yon lòt bagay. M tande w e m dakò, m ap deplase. Men m p ap ba w manti. Ou s on moun ki tèlman nan plan m, ou s on moun m tèlman dòmi reve, dèfwa m dòmi nan tout kwen kò w pou m wè kote flè ap pouse lanwit e pou m jis wè kote sous ap rive nan tou wòch. E pou ou, m p ap ba w manti, m prè pou m tounen yon bèt fewòs. Babay. Ok. Atann, Sara la, li poko vini non menn. E m pa vle lè a depase la menm pase m pa ka ret ta. Ou konprann? M pa vle lè a depase la, m pa ka ret ta menm. Men ap tann li la pase m te di l vini rapid. Paske sa n ap jere a pou n jere pou n fini. Ou konprann? M tann li la. M tann li la. M pa bezwen je ken frajil pou fache non. Sa m t ap tann fè tout tan sa yo. Chache. Shit, li m ap tann la wi. Men m poko wè l toujou. Oh, sa k pase? Bonswa. Bonswa. E m rele w la menn pou yon bagay. Sa ye la? E Mickenson m ap voye w pou yon bagay nan men l anlè a m. Yon kòb? W ap voye ladan l. W ap pran ladan l pou fè manje. Epi e telefòn w ap sone. Kiyès k ap rele w la? Kiyès k ap rele w la? Yon moun vwazen te ban m achte yon bagay pou li tou, kounya m tou rive kote li pa mande m si m pa pote pou li. Sèlman ok! Sèlman ok! Telefòn ou ap sone, ou pa ka konn kiyès. Enben ok, tande, veye m pa fann tèt ou. Ebyen. E sa m ap di w la, ou pral rive pran kòb la, w ap fè manje. Epi kou w fini, w ap Pot rès monnen an ban m anba kote ou konn wè ma mennaj mwen tande. Sèlman pridan. Pran mezi m vle. Ou mèt degaje w ladan. Men, kite rès monnen pou m ka enjoy mwen tou. Pase konnen fò m bay ti manmi an. Kounya, ou menm ou pran pòz demwazèl ou nèt. Ou pran pòz demwazèl ou. Atansyon m pa fout kraze yon zam nan tèt ou. Atansyon m pa fout kraze yon zam nan tèt ou. Kounya gen moun k ap rele l. Sa k de pase? Alò kèk ti zanmi, m pa bezwen bay tèt mwen pwoblèm pou sa. Ay, sa yon ti zanmi pou li. E, li pa ka nan mennaj. Paske li konnen mwen so frajil. So frajil. Sa fè yo rele m King Frajil paske li konnen mwen so frajil. A, fò pa jwenn ti mennaj la la, wi. Paske m pa ka kite l fè twòp tan menn. Ou konprann? Oubyen li te ka rejwenn mwen la, wi. Ban m al jwenn li pito. Paske m pa ka rete. King Frajil tèlman bay pwoblèm, sa fi fè m sa 2 fwa. E pa pou dat w ap di m frèz ou pa janm ka vini. E sa pa lapli? Ah. Kèt, e pa l poze l pou kont li. Bebe. Chouchou. Sa k genyen? Chouchou. Kanpe m pale w. E pa w poze w pou kont ou. Ah? Gen de foto, bay sa yo bon pou ou non. Non, yon bagay m t ap pale a sè m nan, paske m wè sè m nan ap regle anpil bagay m pa ka konprann. Sa l genyen? Sa l genyen? Ou konnen, sa m te di w la, l ap fè ti mennaj, sa m pa vle pou li. Konbyen fwa m pale avè w sou bagay sa? Vin, vin chita la. M pale. Chita la. E bebe, sa w genyen m wè w fre jodi a wi, ou santi bon, ok. Yo, madanm mwen bèl, mwen bèl, mwen toujou bèl, m renmen sa. E sa k pase menn, yon bagay pou m gen m regle, sa fè wè Ann Sara k ap ban m pwoblèm menn, paske talè a m sot avè l la men telefòn li sone m pa konn kiyès ki rele l. Men, oh, men mezanmi, non chouchou. Sa ban m pwoblèm menn. Cheri bagay la pa bon konsa. On moun rele l fò w konn kiyès, fò w konn, li pa zanmi fi. Li gen zanmi fi, men poukisa l pa pran apèl la devan m? Li pa kouzin. Men poukisa l pa pran apèl la devan m? Fò m kontwole paske fò m wè si l gen mennaj. Paske mwen pou li m ka fè mò wi menn, pou li m ka fè mò. M ka fè mò. Men bebe men yo, sa w vin bèl konsa? Ey, ey, non plis tou. E zam sa ap pede mache avè l la? Pou m fon, pa, pa mwen, pa mwen. Prete m li. Lè nou prale, lè nou prale mare. Bebe, e, enben kounya, mèt, pot rad ou yo ban mwen pou m ba w rad mwen yo. Paske m wè an gason nèt w ap abiye kounya. An gason? Ah, m pa ka konprann, mwen m wè w chanje sou mwen. Sa k pase, bebe? Anyen non. W ap chanje sou mwen. Apa sa m te di w pou sipriz pou m ba ou. W ap ou ki t ap fè jalou pou rad yo? Non, men pa bliye m pa yon boka. W ap pran stil gason, bebe, li pa bon. Non, chouchou, mwen, bon, chak jou pou m abiye an fi, an fi, an fi, yon lè pou m pa konn ki rad gason menm. E apre sa ou gentan manje? Non, e pa jalou, ou gentan manje deja? Mhm. E ou menm? Mwen manje e mòde a kòman l ye? L anfòm. Ah, e lòt moun yo, hein? Ah, sa ki fè bo fanm. Mhm. Epi ou wè bagay sa fò chanje tande. Ou gon jan ou kite m chita la ap tann ou e pa pou dat. E m pa di w avè Zara. Kounya la lè pou nou wè kounya se ou menm k ap chita tann mwen. E pa mwen menm ki pral chita tann ou. Epi oubyen ou pral lakay la. M pa nan bagay sa avè w. Men ou konnen moun lakay ou yo, m poko prezante lakay ou. Ou poko prezante lakay mwen? Ou konnen m poko prezante lakay ou. Se annapre bebe m pral ka al lakay ou. Ou konnen m gon frè m ki jan l ye deja. Wè m gon frè m ki pi mal pase w jan l ye a. Enben se la pou m di w. Enben si fò l ap bay pwoblèm menm m pa ka al lakay ou kounya non. Enben, sa fè m di w fò w vin tann mwen. E pa fòt mwen, bebe, bon, ou konnen mwen, mon chéri. Ou pa konnen mwen, mon? Ou konnen m pou ou. E, bebe, an palan de sa, m te gen yon ti sipriz pou ou. M konnen w renmen sipriz. Fèmen je w, fèmen je w. Fèmen je w. Fè pa ouvè je w, non, de ouvè je w, ou pèdi sipriz. E la fi a konn pase, m ap veye l la, fò m twouve l kanmenm. Pase jodi a ban m 15 jou depi m pa wè l. M panse ke fò m twouve l jodi a la. Bonswa. Salut chérie. M pale w. Bon. Ti fime pou ze bebe. Sa se pou ou. Ok. E fò sezi bebe. Jodi a sa fè 15 jou m pa janm wè w. Kote w pral la? Yon bagay fanm nan voye m achte pou li, pou m ka al fè manje. E ou ka ban m 20 minit silvouplè? Bon, ou konnen mwen, yon moun ou renmen w ap toujou bat pou fè l sipriz. Bon, m te fè w santi lanmou ye pou ou a. Just put sipriz la pou ou. Mèsi chouchou. Non, m p ap kapab non, paske se voye frè m nan voye m, si m fè tan deyò, l a pral fache ansanm avè m. Ban m di w, se vre m konprann ke l ka fache, men, m fè, sa fè lontan e kòm mwen te di w sa deja, depi m wè w m santi m toumante. Tankou ta sanble ke se sèl mwen menm ki santi sa m santi a pou ou. Tankou menm ou pa janm santi anyen menm. Non, se pa egzakteman sa non. Se ke mwen se yon timoun, e anplis tou m poko prè pou jan de bagay sa. Men ki laj te sipriz sa la? Bebe m pa bezwen di w sa se yon sipriz. Ou wè, m ba ou l. Se yon pwomèt li ye. W ap pwomèt mwen w ap kite m. Pwomèt mwen. Pwomèt? Wi, pwomèt mwen, pwomèt li ye. Se kè m ki nan men w la, bebe. Mèsi, li vrèman bèl. Vrèman joli. Mwen renmen l. Ok, mèsi. Pwomèt mwen. Ok. Je te le promets. Ale, pwomèt se ou m ap tann, bebe. Ok, baby, m pwomèt ou. Ou pwomèt mwen ou p ap janm kite m. Ok. Men Bondye ap tande w, bebe. Ou ta kite m, bebe, men Bondye ap pini w. Ok, m kontan sa. E apre sa, bebe, ou konnen fò nou fè ti mache. E poukisa frè w la ba w pwoblèm menm? Ann pale non. Yo, si tout fwa tou m ta nan pale ansanm avè w, frè m nan ap tiye m. Anplis tou li voye m, m prese, m pa ka rete non plis paske m pral fè mache. Men ban m di w, kite m di w ti bagay sa. Ban m di w, ou pa kwè nan tèt ou ke ou se yon bèl ti fanm? Ou pa kwè ou se yon moun ki ta sipoze gon moun, menm si ke ou pa avè l, men ki pwòp kase ti bra nan zòrèy ou? Ok, men konsèy frè m nan toujou pote pou mwen, se ke chenn yo te met nan pye nou pou nou te esklav la, m pa retire l, mwen chene l nan sèvo m. Wi, m konsyan m se yon bèl timoun, paske m tande plizyè moun di sa, m di l tou. Se pa paske m se yon bèl timoun, wi m ka yon bèl timoun, men m kwè nan tèt mwen, m pa kwè nan bote m ni nan dèyè m pou m ta di m pral dèyè yon gason. Sa vle di, m jis kwè nan sèvo. M dakò, ou kwè nan sèvo w, pa vre? An menm tan, pandan ke ou kwè nan sèvo w la. Frè m nan, n ap pale, li pa vle m nan ba li renmen kounya. Bon, li tèlman bay pwoblèm, anfen. Aprè, pandan m ap pale avè l nan telefòn nan, e lè m ap pale nan telefòn, li tèlman bagay tankou a kiyès m ap pale la, li rape telefòn nan nan men m pa t tande bri. M te tande bri a, se vre. M panse w t ap poze m kesyon, ou pa di m anyen. M gentan met nan tèt mwen, ou ka di konsa se twonpe m ap twonpe w, yon lòt gason kèlkonk. M pa panse. Epi, li pran telefòn nan nan men m. M vrèman tris. Lanmou m pou ou fè m cho. Lanmou m pou ou fè m cho menm lè m anba dlo. Alò, se vre ke m konnen ou ka gen nivo pou panse. Men lanmou ke m santi pou ou a, m santi l pa ka nan ranse ankò. M vle w vin pi pwòch mwen. M vle wè w pli souvan. M ka konprann sa w di a. Lanmou w genyen an se santi w santi l pou mwen. Men e pa sa l ye. Se ou ki sot di l ankò. Ou jis santi yon bagay tankou m ka pran yon sant, men m pa wè ki kote l ye. Bon, ou konnen, ou ka pran sant lan se vre. Men akoz ou konnen nou pa wè twò souvan, ou wè si m te wè twò souvan, M panse wè twò souvan ou t ap wè sa m ap di w la. Kòm santiman se pa yon bagay, santiman se yon bagay entouchab. Alò, m ka chwazi m ap di w li e di w dèyè dèyè di w li. Pa k sa m ba ou, se kè m ki nan men w. Lejou ou ta fè yon bagay avè l, wè m ap tire w. Fè m pwomès. W ap menase m, m pa nan bagay sa non. Bon, ya, e. Mwen pran apèl la. Sa pa enpòtan. Kòman pa enpòtan? Sa k pase? Li pa enpòtan. Kòman sa? Ou nan yon bagay? Pale avè m non. Ou sonje m te di w m ap tiye w apèl m sot di w sa. Pran apèl la bon. Non, men li pa enpòtan. W ap pran apèl la. E nimewo sa? E pa w pa pran apèl la, ou koupe apèl la. Sa k pase? Kounye a w nan yon bagay? M panse kanmenm yon jou. M ap swete yon jou pou w nan pla men m. Yon pwòp timoun tankou w. Yon pwòp timoun tankou w, m pa wè ke m ka pran 15 jou ankò pou nou pa gen yon santiman pwòch. Oh! Sa vle di tankou se yon kontra ou siyen, aprè 15 jou fò w gentan obteni sa w bezwen. Ebyen ok. M pa konn pou sa w konn fè deyò ansanm avèk lòt yo. Men ansanm avè mwen menm se diferan. Non sèlman, si w panse se 15 jou w ap pran, e ka se 15 an ou t ap di, bouch ou chape. Ebyen ok dja, sa pa posib, fòk mwen ale, frè m nan ap tann mwen, paske si m pa fè manje sa ba li, lè l rive la l ap tiye m. M konprann. E sitou l ta m ap asi. Wè, sa vle di, telefòn ou sone, sa pa enpòtan. E ki moun, e ki moun sa ki t ap rele w? W ap fè Siska? Pou lajan m ap depanse nan ou frè m. Yow, m se. Kèt. Kounya devan m nan la nèg ap rele w menn. L ap ri ankò. Jalou, jalou. L ap ri ankò. Pa manyen m. La. An defon la menn. Pou jan m renmen w, pou sakrifis m fè pou ou. Nèg ap rele w. Men pa pou di w anyen non. Kouzin m k ap anmède m konsa wi. Kouzin w, epi w pa t vle pran l devan m, se kouzin w. Ou panse ou te ka pran l. Yo, gen lè pou figi m pou prizon pran m menn. Pale avè m. E wap pran m pou yon fatra menm kouzen w kap rele w. Francisca pa fè m sa non. Ou ka rele moun nan men, rele moun nan pa. E pa si w tap fè yon bagay nan telefòn ou pa gentan fè l, telefòn ou se pou ou l ye wi si w pat vle pran l m pa ka pran l pou ou non menn. E pa m sa pran m pou timoun piti. Kounya. Pou jan m kwè nan ou konsa w fè m menn, sa k pase? E wap menase m pa fè sa. M pa dakò, a vle di m deja mouri. M pa ka rete. M dakò, men ban m di w. Akòde m yon karte blanch. Di m sèlman. Kote wap pase sèlman, wè w sèlman sa ap satisfè m. Non. M pa bezwen kanpe w nan wout pou m pale ansanm avèk ou. Olye pou m ta ba w yon kat blanch, m ta prefere ba w yon kat wouj pito. M elimine w nèt. Chè, ban m di w, lanmou gen revè. Jounen jodi a, ou ka pa wè, ou ka pa wè valè w nan zye m, men santiman ke m gen pou ou a, mwen m santi l. E li entouchab. E m pap ba w manti. M pa konnen. Se ant m al mande frè w la pou ou an dirèk oubyen JPP jan li pase l pase, Non, si w al mande frè m nan pou mwen, oh, se, non, si w al mande frè m nan pou mwen, pafèt. Paske kote w kwè m ye la, m pa ka nan grate pye ni nan grate tèt. Ni m pa ka nan kou a moun lopital. Ni m pa ka, wè, m pa ka fè anyen pou ou. Lè sè m nan, lè frè m nan pou ou, si w ba l nan tèt, m pa ka fè anyen pou ou. M kwè nan ou? Ah non, fò m deside ou. Francisca? Mwen fè sa wi men. Oh. Gyèt ou, yo, fè m fache wi men. Fè m fache men, fè m fache. M pa ka konn kiyès k ap rele w men. Hein, fuck you men. Kyèt. Lè di l ap pale ansanm avè m. Kijan m pale avè w la ankò men? Kijan m pale avè w? Kiyès ki te rele m nan? Ou konn si se pou Ijes, konn si se pou bay, sèlman m di w apèl la pa enpòtan. Poukisa? Poukisa w pa pran l? Ou pran m pou fatra men. Pou jis yon ti apèl. Pou jis yon ti apèl, m konn kisa apèl sa, aprè apèl la m konn sa k kache dèyè men. Ou te gen sa pou te di m deja. Se sa m wè nou menm fanm, m respekte fanm. Non ou te gen sa pou. Se la fanm nou mèt ap fè pou li, ou mèt ap fè pou li. Pa fè m bagay sa franchman ou fè m desu. E kote w prale w ap chita la wi. Ti Toto plezi, Ti Toto plezi. Lanati, se pa pou dat m ap soufri. Mwen bezwen yon moun ki pou fè m damou. Mwen bezwen yon moun ki pou ban m lanmou. Lanati, se pa pou dat m ap soufri. Mwen bezwen yon moun ki pou fè m damou. Mwen bezwen yon moun ki pou ban m lanmou. Mwen bezwen yon moun ki trè konpetan, k ap toujou la menm nenpòt kijan. E pa lè m bon.